Bonswa tout moun, e jodi a se yon plezi pou nou resevwa yon atis, yon atis ki fè pale de li nan sa ki gen rapò a biznis mizik ayisyen an. Yon atis, depi lè l lanse karyè l, li pran angajman l sosyalman, ki pa janm sispann pale de kriz peyi a nan mizik li, nan tèks li, ki pa janm sispann pale de pwoblèm sosyo yo, ki pran angajman, menm atravè kanaval li, li toujou relate pwoblèm yo. E sou dènye albòm li ke l sòti la, k ap woule la, ke nou pral gen pou viv li ansanm avèk nou la, li relate anpil pwoblèm sosyo yo. Donk, e nan dènye mesaj ke m t ap gade e yon antrevi ke l fè, li di w li menm, li p ap fè yon pa, li p ap kite Ayiti, paske pwoblèm Ayiti an, fòk li rezoud. E pou li rezoud, se nou menm pou ki rezoud li nan tèt ansanm. Li de pasaj a Montréal e nou te jwenn kontak ansanm avèk li e nou genyen l ansanm avèk nou sou plato a. E ou menm avèk mwen ki pral gade emisyon sa a, ann ede m akeyi atis la. Bonswa Roody Roodboy. Bonswa frè m, se yon plezi pou m avè w. M ap salye w, m ap salye tout telespektatè, tout moun ki branche, tout entènot, tout fanatik Roody Roodboy an jeneral. E se yon plezi pou m la avè w. Sa k ap fèt? Monchè, nou anfòm. Roody, atravè karyè mizikal ou, ou gen anpil bagay ou fè deja, e w ap kontinye fè, paske ou trè jèn, Roody. 35 an, ou trè jèn. E Roody, lè w t ap kòmanse karyè ou mizikal ou, si m ka di l konsa, kòman sa te ye, Roody? Paske m gen yon fraz ke m renmen repete souvan, mizik pa t chèche w, se ou k al chèche mizik pou de rezon. E kounye a la, mizik se nanm ou, mizik se lavi w. Kèlkeswa sa w ap antreprann nan lavi, li, depi se yon bagay ki bon, li pa janm, si w pa jwenn yon paran oubyen yon fanmi, si w pa jwenn yon sistèm ki tou etabli pou l fèt, se si e sèten ke l ap difisil. Nan kèlkeswa domèn nan, kit ou menm ki nan domèn jounalis, e se si e sèten ke o debi se petèt sa telefòn ou te konn fè bagay yo, men jodi a la ou asire w, ou grandi epi kounye a ou ka gen bon ekipman pou fè travay ou. Donk pa gen anyen ki janm fasil o debi. Donk se parèy pou mwen nan mizik. E pa gen anyen ki te fasil pou mwen. M te itilize plizyè wout, frape plizyè pòt, pase nan konkou pou m chache vizibilite, pase nan de emisyon ki ekoute pa piblik e pa kominote ayisyèn nan pou yo te ka wè m chak wikenn oubyen chak semèn. E m goumen, m pase nan plizyè lebèl diferan. Lè sa pa mache, m rekòmanse, m rekòmanse. Donk, jiskaske m vin nan mezi pou m kapab gen otonomi an, pou m kapab gen endepandans lan, pou m kreye pwòp lebèl pa m, pwòp ekip pa m. Epi chak jou, erè ke m ap fè aprann mwen nan biznis la, m kotwaye plizyè moun, m aprann, m konprann, epi m aplike sa m dwe aplike yo pou m mennen tèt mwen nan nivo ke m ye a la jodi a. Donk se pa t yon mens afè, se yon pakèt istwa ki melanje ansanm e ki bay Roody sa. Roody Roodboy, èske nan karyè Roody Roodboy, gen de moman fò ki make w, sa vle di, ann di, lè tout sa yon moun ap fè nan vi an, gen de moman ki make w, moman sa tèlman frape w fò, ou ka di, m ap bay vag, oubyen m ap kontinye. E èske gen de moman konsa ki te frape pòt ou? Chaje moman, chaje moman difisil, chaje moman ki rete nan lespri m. Pa egzanp, ann di youn nan premye moman fò ki te vrèman, vrèman domine m e ki te yon moman ki te pèmèt mwen konstwi tèt mwen tou, se lè m te sòti twazyèm ganyan nan konpetisyon an. Pase m te konnen ke m te merite plas premye a nan lespri m. E m di tèt mwen, hey, chanpyon pa vle di plas ke yo mete a, chanpyon an m vin konprann ke se yon kesyon de tanperaman. Donk se sa ki fè nan tout atis sa yo, pou m pa di m se youn nan atis ki soti nan konpetisyon sa ki rive pi lwen, se paske m te konsidere tèt mwen kòm chanpyon an depi lè m soti ladan l. Donk se pa moun, m fini pa konprann ke se pa moun ki valide m. Yeah. Depi m kwè nan sa m ap fè a, depi sa w ap fè a li pozitif, ou respekte prensip pa règ yo, sa ka rive ke nan je moun, repons ou ta swete jwenn nan oubyen admirasyon ke ou ta swete jwenn nan men moun nan e pa li w jwenn. Pase sa pou premye konprann se ke chak moun gen gou yo, chak moun gen preferans yo. Sa di mwen menm depi m konnen m respekte lè nòm ki pou ki defini sa ki bon an, m respekte yo, m fè yo. M pa bezwen pèsòn valide m. Donk mwen menm mwen peze, m fè sa m dwe fè yo, m chache amelyore m chak jou pi plis epi m konn nivo m ye, e sa k fè kèlkeswa moun ki vin pou rabese m, m fè w sonje kiyès mwen ye, ou dimwens m kite l mache tou, e pa tout moun ki merite atansyon dèfwa. Sofwa se konsa, e sa se youn nan premye moman m di w ki te difisil. Yon lòt moman difisil mwen genyen se lè petèt m pa jwenn sa m te panse ke m merite nan men de pwodiksè ke m t ap travay avèk yo, de lebèl ke m te kòmanse travay avèk yo, lè tan yo t ap pran pou konprann rèv mwen an li te yon ti kras, m pa t gen ase pasyans pou sa. E paske m te konnen sa m merite, lè m wè y ap bay atansyon a de seri de moun ki pa ka fè sa m ka fè epi mwen menm m ap neglije, m te santi e poko sa. Sa yo se bagay ki te mete m down, ki fè m santi èske sa m kwè ladann nan e pa sa l ye vre. Donk se de bagay, se de moman ki te a fè m kesyone tèt mwen dèfwa men o final m fini pa konprann ke gen de moun k ap fè gwo siksè, m gen m osi gen talan menm jan ansanm avèk yo, epi m di tèt mwen si m ka fè sa moun sa ap fè a, why m pa nan menm pozisyon avè l, epi m di kèt, petèt ke moun sa pase nan yon wout ke m poko konnen oubyen m poko konprann, ban m chache konprann li, epi m ka mennen tèt mwen tou. Epi that's it. Epi se tout sa yo, se tout eksperyans sa yo ki mennen moun sa w wè jodi a. Bay Roody ou bay jodi a. Se yon Roody ki grandi, se yon Roody ki mature, se yon Roody ki mûr, menm atravè tèks ou, e chanjman, e nou di l. So, menm si nou pral gen pou nou pale sou albòm tou nèf la nan dezyèm pati show a, Roody, nan karyè w, nan tout mizik ou fè, èske gen de mizik ki make w? Menm si se pa de mizik ki fè Roody, ki voye Roody lwen, men de mizik ki make w pèsonèlman, emosyonèlman. M gen plizyè mizik. Gen plizyè mizik ki make m emosyonèlman. Youn nan mizik ki make m emosyonèlman anpil, se premye mizik ke m ekri. Se avè l m te ale nan konkou an. Se yon mizik ki te vrèman ap dekri sa m ap viv jodi an. Mizik sa rele Malere. Ok. Se youn nan pi gwo mizik mwen panse m ekri pou mwen. M pa benyen moun, pa moun ki pral jije non, but m konn sa mizik sa vle di pou mwen, because mwen konn vrèman konnen kote m sòti e m te di tout bagay sa yo nan mizik lan, e jodi an sa m ap viv la oubyen pozisyon m ye a m te predi l nan mizik sa menm. Ou konprann? E se yon mizik ki make m. Lòt mizik ki make m nan karyè m, youn nan mizik ki mete m pi lwen, ki ban m gwo notoryete, se Ou Mechan, Kanaval 2018. Wè, wè, se. Mizik sa ban m yon gwo notoryete nan peyi a, li mete m chita. Prezidan jenès la. Li mete m chita nan biznis lan, nan pami tout lòt gwo djaz ki te nan, ki te nan sou pakou a. E li ban m yon non. Li ban m yon respè. Se youn nan mizik ki make m. Tranble fè pati de mizik tou ki rive pi lwen ke m genyen. Donk, se yon mizik ki make m tou. E mizik ke m renmen, m renmen ekriti, ekriti m bay ladan yo, se M anvi goute w. M anvi goute w, se pou mwen menm se youn nan pi bèl tèks ke m konsidere m ekri. Ok. E apre sa, gen pakèt lòt mizik ki make m. Manman se yon mizik ki make m, ke m ekri sou albòm sa a. N ap gen pou n vin sou li, se youn nan mizik m renmen anpil e m pral poze w kesyon sou li tou. E yo, chak mizik, pwoblèm ki genyen nan mwen, se ke chak mizik ke m ekri, m ekri yo pou yon rezon. E m enspire pa yon bagay, swa nan antouraj mwen, swa de mwen menm, Yo, chak mizik yo gen enpòtans yo ak fon ak fòm yo. Men, se jan m sot di w la, de twa sa m mansyone pou yo la, se de mizik ki fè enpak, ki remakab. Kòmsi m ka di w, mizik sa a fè tèl bagay pou mwen fè. Se pa de mizik ke m just renmen, men se de mizik ki pote yon bagay ke m potko genyen. Yeah, yeah, yeah. So, e efektivman ou pwouve sa atravè chanjman yo, virman yo, a chak fwa, se yon lòt vèsyon de Roody, e nou wè sa nan mizik yo, nou wè sa nan mizik yo, donk nou wè sa, e jodi a la, makèt biznis lan, si ou nan yon pozisyon pou chanje de bagay ladan l, ou di, kisa w t ap fè? Bon, se yon makèt ki malad nan tout kò l. Se yon makèt ki malad nan tout kò l. Sijè sa, nou ka fè tout rès entèvyou ap pale de sa sèlman paske gen anpil bagay ki pou chanje nan makèt sa. Men antanke atis, m konnen youn nan moun k ap travay, k ap pwodui, k ap fè de bagay, se si ke ou gen pozisyon, ou gen pwenvi pa w ladan l. Donk, sa m ap chèche, se ke si gon bagay ou wè ki ka fèt pou ke nou fè mizik lan menm jan tout lòt peyi, tout lòt kote ap fè l yo, pou n fè l byen, epi pou atis yo kapab vrèman viv de mizik. Si w nan yon pozisyon pou chanje sa, se kisa l t ap ye? Nòmalman, gen twòp bagay. Youn nan bagay ke, pa egzanp, yon konfrè mwen, e m ap di rest in peace, Mikaben t ap goumen pou li, se koze dwa dotè ke majorite atis ayisyen lakay nou, nou pa vrèman gen yon estrikti ki etabli ki ta ka pèmèt atis yo jwi e viv de sa y ap pwodui yo. Donk konba sa a m t ap renmen li fini. And pou gon sistèm nan peyi a ki kapab ede nou enimere sa, sa ki trè enpòtan pou atis yo. M t ap renmen ke pa egzanp nou gen yon sistèm kote moun ki pa nan klas mwayen yo, moun ki nan pi ba klas nan sosyete ayisyèn nan jwenn aksè a achte mizik atis yo. Ou se pa sèlman sou YouTube pou y al play yo oubyen sou audio, ou sou SoundCloud ou Audiomack, men pou yo kapab gen pouvwa dacha pou yo jwenn yon sistèm kote yo ka achte mizik atis la epi atis la ap touche de li. Pou se pa sèlman TuneCore, iTunes pou atis yo ap achte mizik, pou moun yo ap achte mizik, m t ap renmen gon sistèm konsa ki tabli. M t ap renmen nou gen de pwomotè ki plis respekte atis lakay yo e konn valè yo. M t ap renmen pou kesyon sonorite nou gen plis enjenyè de son ki kalifye, ki al lekòl pou sa, ki lè yon atis ap vini pou pa tande feedback adwat agoch, pou se nan konba sa atis yo toujou ap ye. M t ap renmen nou fè de kolab avèk lòt mache, pou n entegre lòt mache, fè de gwo konsè, tankou, m t ap renmen plis atis viv, pa egzanp, eksperyans ke m fè avèk Dadju nan Plas Bèl la dènyèman an, m t ap renmen, m t ap renmen, m t ap renmen plis, m t ap renmen plis bagay konsa nan mitan atis nou yo nan HMI. Donk, it's a lot, gen pakèt bagay man, gen pakèt, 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 pakèt bagay. M t ap renmen plis, m t ap renmen konpa a pa jwe jan l ap jwe a sèlman. Ou se yon bann nèg ki sou yon stage epi 20 000 lòt fanatik sou stage la ap bwè kleren avè yo. Ki ka fè de gwo konsè. M bouke wè sa, m fatige avè l. Ah, gen yon pakèt bagay m t ap renmen man. Jounen an twò piti pou mwen. Donk, m panse nou gen twòp bagay pou nou ta di nan pati sa. E, medam, mesye, nou pral pran yon ti poz. Aprè sa, nou pral tounen. E, m panse sijè sa ap enterese nou anpil. Nou pral tounen avèk tou nèf. N ap pran yon ti poz, n ap tounen tousuit. Nou retounen pou dezyèm pati emisyon an avèk Roody Roodboy. Si ou pat gentan pou te swiv premye pati an, enben, envite nou jodi an se Roody Roodboy. Dezyèm pati emisyon an nou pral pale de Tou Nèf. Roody gon albòm tou nèf e ki fèk sòti, albòm nan, tit albòm nan se Tou Nèf. Donk, anpil bèl pwojè, anpil bèl mizik, anpil bèl atis sou pwojè sa a. E m panse nou gen anpil bèl konvèsasyon wi, Roody, sou Tou Nèf la. Yes, yes, definitely. Ou di, pwojè tou nèf lan, se yon pwojè, e mwen menm, fason ke m konprann li, ki bay yon lòt vèsyon de Roody, e yon lòt vèsyon pou di ke Roody grandi, Roody pran matirite nan mizik lan, Roody gen yon sajès ki vin grandi lakay Roody, atravè fonksyonman moun ak moun, tout sa yo antre ladan l, e paske gen de tèks ki pase, de mesaj kòmsa tou, e sou menm angajman sosyal ke ou genyen depi dè le depa nan karyè w pou Ayiti, ki toujou rete la. De mizik, pa egzanp, si m ap gade mizik ou fè avèk Belo a, ou di bagay yo jan yo ye a, sa moun yo ap viv, e dirijan yo k ap mal fonksyone, ou di yo jan yo ye a, donk ou di, m ta renmen, kesyon m gen pou pwojè tou nèf la, ou di, travay sa, piske, e ofri yon albòm a 16 mizik, ou di, de nos jours, e pa yon bagay ki fasil non, ou di. Viv eksperyans sa, avan nou pral antre nan mizik yo, nan featuring yo, kòman w te viv eksperyans preparasyon albòm tou nèf la? Ok, preparasyon albòm tou nèf, sa pou moun yo konprann, se pa yon albòm kote m rete nan 5 dènye mwa yo oubyen 6 dènye mwa yo pou m di ok m ap fè yon albòm, men se yon bagay ki pran m tan. E gen de mizik sou albòm sa ke m kòmanse depi 2017, 2018. Pa egzanp, yon mizik tankou Babilòn. Yon moun ki vrèman fanatik mwen ap konnen ke m te poste yon bout nan mizik sa sou entènèt deja an nwa e blan. Yon mizik tankou yon mizik tankou sa m fè avèk Din nan, e se de melodi ke m te gen kèk tan. Bon, bèl kesyon sou sa, paske m pral dekouvri Din nan mizik sa, se yon bagay tèt chaje. M gen, se yon pwojè ke m pran tan m, vrèman, vrèman, vrèman pran tan m pou m fè. E se yon pwojè ki gen apeprè 20 a 22 mizik sou li epi m chwazi yon kantite pou m mete sou albòm nan. Mwen menm pèsonèlman m fè chwa de yon kantite epi rès ekip la yo di ok n ap met sa, n ap met sa, n ap met sa, n ap met sa. Donk se yon pakèt pwojè ke m t ap prepare epi nou seleksyone 16 nan yo pou nou mete. Men m te vle rete a 9, paske m t ap rele pwojè a tou nèf, m t ap rete a 9 mizik, 9 videyo, 9 pwodisè diferan, m t ap fè sa. Se te plan o depa. Men koze timing, pwodisè sa pa gen tan oubyen l pa ka ba w fokis la semèn sa e jou ap kouri sou mwen, jou ap kouri sou mwen, m oblije kite pwojè a definitivman nan men Aspen epi m itilize 2 3 moun e ki pou travay sou pwojè a. Donk anvan menm m ale nan mizik yo, m te vle fè yon ti pale de moun ki kuit albòm nan ansanm avè m. Egzakteman, paske nou pral antre nan mizik yo talè. Kwizin nan, nou gen pwodisè egzekitif lan ki se Aspen. Chapo pou Aspen. Nou genyen Power Surge ki travay sou albòm nan tou. Nou genyen Bibo. Bibo ki travay mizik ke m fè avèk Freedom nan. Nou genyen Magic Touch ki travay mizik ke m fè avèk Fantom nan. Nou genyen plizyè, plizyè moun, plizyè mizisyen ke nou konnen tankou Fabrice Rouzier, tankou Sage, tankou Eli Lapointe, tankou Sanders, tankou Ti Claude Kay, kibòdis Kay. Nou genyen ni Kenson Prud'homme. Nou genyen batè harmonik lan tou Jeff. Nou genyen Shedly Abraham. So se yon pakèt, yon pakèt moun, pakèt gwo moun, pakèt bann talan moun ki konn sa y ap fè a, ki patisipe nan pwojè a, ki bay rezilta sa ke w ap gade jodi a la. Kounye a, nan kesyon vokal, nou genyen Bòd Jil ki fè prèske 60 pousan koral ki sou albòm nan, nou gen Cynthia ki travay nan koral albòm nan tou. Epi rès travay yo se mwen menm. Donk so far se sa. E nan master miksaj e nou genyen Aspen ansanm avèk kòman il s'appelle e misye t ap travay avèk Ti Ansito. E raple m non misye non Narcisse. E wè gon lòt moun ki travay avèk Aspen nan miksaj epi master album nan. Donk se yon bagay ki pratikman fèt ti monte desann, al Etazini, al fè sa, desann Ayiti. Donk so far kwizin nan te ranpli ak gwo mizisyen ki pèmèt. Ki vin akouche. Ki vin akouche pwojè sa. Donk kounye a nou ka pase nan atis ki featuring sou album nan. Premye mizik lan nou genyen Belo, nou genyen Freedom, Christopher Laroche, nou gen Master Brain, nou gen Mechans-T, nou gen Din, nou gen Fantom, nou gen Costi J, Paska, Toby, Andy Beat, J Fox, So far se, yes. Se David ansanm avèk Aspen ki master epi mikse album nan. Donk son gen Madam Dean ki se sèl fanm ki chante sou album nan. Donk so far se yon pakèt moun e kredi tout moun sa yo, mwen te sòti lis kredi an, tout moun gen kredi yo sou album nan. Tout mizisyen ki patisipe nèt an jeneral. M pa janm ka raple m non mizisyen ki jwe mizik e ke m fè avèk Belo yo, men tout nèg sa yo merite kredi tou. E si w al gade nan lis kredi ke m bay yo, non tout moun sa yo mansyone. N ap big up Sexy Beef ki mete bass sou mizik Belo a tou, ki monte nan tèt mwen la. Donk, apre sa, an tèm dekriti, se Roody. Se Roody avèk moun li featuring yo. Jan m te di l talè a, Roody montre ankò, se yon lòt travay, se yon lòt bagay. E atravè Tou Nèf, e ou lanse yon lòt bagay. Sa vle di yon lòt mesaj pou di ke pozisyon ke Roody te genyen nan makèt la, li pa nan pozisyon sa la ankò, donk l ap pran pozisyon sa nan makèt la. E nou pral vini avèk de kesyon sou sa, men avan nou pral antre nan mizik yo. E mwen m te fè chwa mizik yo, e m pa fè yo pa òd jan yo ye sou albòm nan, m fè yo an fonksyon de sa w prefere. Yeah, gou pa m. E m panse nou pral gen chans pou nou fè l konsa. E lè w pran yon mizik, pa egzanp, chwa mizik yo, chak mizik ou chwazi yon atis sou li, egzakteman featuring nan koresponn a atis la. Se youn nan travay ke m renmen sou albòm Tou Nèf la. N ap kòmanse avèk premye mizik sa. Lè w pran Yo Pa Kapab la, featuring avèk Master Brain. Master Brain fè yon travay anraje sou li sa. Tout moun konn Master Brain bon nan sa, donk respè pou Master Brain. Ou di, Yo Pa Ka Bare M, e se youn nan mizik ki fè anpil polemik. Gen de moun ki fè alizyon ki di, ou di choute sou yo nan mizik lan. E travay sa avèk Master Brain, ou di, e kòman travay sa rive fèt? Ok, Yo Pa Kapab son mizik ki vrèman te enpòtan pou m te ekri paske anpil fwa sosyete pa nou an menm, alò nan mond lan, mond lan renmen tou nouvo tou dous. Ou konprann? So, li te enpòtan pou m te fè moun yo konnen ke m se Roody e m akonpli yon pakèt bagay deja e gen atis jodi a ki gen dwa ap fè bri men ki poko reyalize 50 pousan nan sa ke mwen menm mwen akonpli nan karyè m. Men le pli souvan lè yon atis fèk parèt, yo souvan konpare l a moun ki ap mennen an oubyen moun ki te la avan an, moun k ap travay lontan pou montre atis sa pa kapab ankò, se sa k ap mennen. M pa janm lese m ofanse pa sa, e paske an jan m di w lan, men menm depi mwen konn valè m, m pa bezwen pèsòn moun valide m. So, kèlkeswa sa ou menm k ap gade m la, depi w konn sa w ap fè a, valè sa w ap fè a, ou pa bezwen pèsòn moun valide w because fò w kwè nan tèt ou. Donk mwen m se yon nèg ki gen konfidans, m pa jan moun yo renmen di an, m pa yon nèg ki awogan an reyalite, men m just konnen sa m ka fè a e lè m rive nan pozisyon an pou m montre w m ka fè l la, m ap fè l. Donk, Yo Pa Kapab se yon fason pou m te di, kèlkeswa sa ou panse ou pral fè m oubyen ou pral di sou mwen, yo p ap janm mete m atè vre, m just di w pa kapab. E si w rayi m, ou mèt tye tèt ou paske ou pa rayi m vre. Si w pa tye tèt ou, ou pa rayi m vre. Ou konprann? Donk se yon mesaj konsa, se gen anpil iwoni ladan l. Wi, wi, wi. Gen anpil ti fawouch ladan l. Trè alayisyèn osi la. Wi, ou konprann? Donk se yon mizik ki gen ti vibe li, men ki gen anpil mesaj fò ladan l tou. E donk pandan w ap pran plezi w, w ap griyen dan w lan, men gen de bagay lè w tande yo, fò w reflechi menn. Yon fraz tankou Masè Bren di nan mizik sa ki di, dèfwa moun nan di w fèmen je w pou n ka priye ansanm, men l ap priye pou priyè a pa monte, pou gras la pa desann. Donk se de bagay lè w tande yo, fò w kesyone antouraj ou pou di kyèt, èske moun sa k bò kote m nan k ap ban m japwouv la jodi a la, èske se zanmi m li ye vre? Èske lè m pran yon chòk oubyen lè m tonbe, èske moun sa a e pa li menm ki ri anvan? Donk, se yon mizik ki pèmèt ou kesyone antouraj ou, pou ou gade èske gen moun ki bò kote w yo vre, èske se de moun ki kontan lè w fè siksè vre. Donk, anpil fwa papa, sa nou wè a, e pa li menm li ye vre. Ou konprann? Donk, so far, se sa mizik Yo Pa Kapab la ye. M panse Master Brain te meyè moun ki te ka ede m a rann mizik lan pi, ba l vi ke l te merite a. Yeah. Ann ale nan Konplis Roody avèk Fantom. Bon, papa rap la, li toujou rete papa rap. Son trè bèl tèks ankò. Donk, se ke m apresye anpil sou albòm nan. E nou gen, men mizik Freedom nan, Oh, Libète ou Lanmò a, son travay. Men, tèlman gen lontan m pa tande Freedom, epi otomatikman m wè mizik lan, m di, men, se kòmsi m ap reviv Freedom. Paske Freedom, se egzakteman stil Freedom. Misye te just make yon jenerasyon, hein. Freedom pa nenpòt ki moun, Christopher pa nenpòt ki moun, son nèg ki te enpakte tout yon jenerasyon, yon peryòd. Donk pou mwen, misye te yon sib ke m te gen devan m pou m te itilize, e m panse moun yo pral konprann chwa featuring yo, se lè konsè yo kòmanse fèt. Nou pral vin nan pati sa, n ap pran nan dènye. Se lè konsè yo kòmanse fèt, moun yo pral vrèman konprann direksyon m prale avèk albòm nan. Donk, jan w t ap di a, Papa Rap la, Fantom, e ki se mizik konplis lan, m panse se yon nèg ki konprann nivo ensekirite peyi a, se yon nèg ki Trè byen, trè trè byen. Ki konn sa ki lapolis, se yon nèg ki konn sa ki gang an Ayiti, se yon nèg ki viktim menm jan avè m. Nou konprann sistèm sa byen. Donk, m panse misye se youn nan moun ki ta ka gen mo jis yo pou kapab pale de yon mizik konsa ansanm avè m. Donk, Konplis se sa. Se egzakteman jan lakay ye ke nou dekri e nou voye yon konsèy pou n di lapolis la, souke kò w, reveye w, paske majorite feblès ki gen la, se paske nan mitan w gen de moun ki pa, pèp la plis. Gen nan mitan w gen de moun ki pa dwat e fò nou netwaye, paske jan m di nan fen mizik la, yon grenn zoranj pouri ka gate tout yon panye. Sa vle di, si w ap pèdi polisye, dèfwa se yon lòt polisye ki lonje dwèt sou yon polisye ki di men sa k pral fèt la la, ki bay antèn sou li, ki pèmèt ke ou pa ka kontwole sistèm nan. Donk, e anpil fwa polisye sa se yon podven l genyen ki fè ke yo. Vwala, donk se yon alèt ke m bay lapolis nasyonal ki, malgre maigre mwayen ke yo genyen, ap goumen pou mete estabilite ak sekirite nan peyi a, men an menm tan tou ki gen feblès pa l. Donk se yon revèy, se yon ti alèt ke m t ap bay nèg yo pou m di, hey, la a gon feblès, ann jere sa. Aranje nou. Ou konprann? Fwontyè avèk Din. E avan ou pale, ou di, souvan m toujou patisipe nan space avèk Din. Men m konnen Din se yon atis ki gen talan, men m potko janm pran chans pou m te dekouvri Din. E m pral dekouvri Din nan mizik sa. Se yon bagay tèt chaje, man. Yeah, Din enpresyone m mwen menm nan mizik la. Din se yon moun ke n ap pale kèk ane, nou jwe sou sèn plizyè fwa ansanm. Nou jwe Giyàn, nou jwe lòt kote ankò. Men travay ansanm avèk Din, m potko janm gen chans pou m fè sa. M se yon moun ki difisil nan featuring, si ou mande m yon featuring, fòk mizik lan li rive sou mwen dabò. Se pa just paske se entèl ki mande m fè mizik lan, m pral kouri fè l. E Narcisse ka pou wè sa, gen atis entènasyonal ki gen de mizik ke yo pwopoze m pou m ta fè ansanm avèk yo, du fait que m pa feel mizik lan, m pap fè mizik lan. Donk fò mizik lan rive sou mwen. Men Din se youn nan moun ki m te reve travay avèk men m potko janm ka jwenn yon mizik pou m fè avè l. Epi lè m vin gen Fwontyè, m vin panse avèk Din. M vin panse avèk Din paske m te bezwen yon koulè ki pa yon koulè ke nenpòt atis ki ap viv lakay ta ka ban mwen. Pa egzanp, si m pran yon Misty Jean m mete sou mizik sa, m gentan konn nan ki liy melodi l prale. Si m pran Fatima, m konn nan ki liy melodi l prale. Men du fait que Din ap viv an Ewop, e li gen yon grand enfliyans sou atis ewopeyen yo genyen sou li, m te bezwen yon lòt koulè ki kapab ba albòm nan yon lòt direksyon. Donk, chwa sa l te vin enpòtan pou m te fè l, m te oblije gade vè Din. E efektivman, lè Din voye pwojè a ban mwen, m di, m just enpresyone, se egzakteman sa m t ap chache. M te bezwen yon bagay ke mwen pa t ap reflechi a fè, yon koulè ke m pa t ap genyen. Epi Din pote l nan mizik la. And sijè sa son sijè ki enteresan tou man, le pli souvan ou konn wè ou gen madanm la epi gon fanm la ki gen mari epi hey koneksyon an la ant nou men du fait que nou chak gen liy pa nou deja gon fwontyè ki egziste kote nou pa ka travèse men feeling nan still egziste. Anbago ou di. Anbago, anbago. E son mo tout Ayisyen konnen paske. Anbago son mo ki fò an Ayiti ke tout moun konnen, men konvèti l nan sans mizik lan pou l vin gen fòm sa a. E pou devlope sijè a anbago a konsa, se yon bagay ki te vrèman enteresan pou mwen. Anbago, premye ide anbago sòti nan Bò Jil. Bon Jules ki se atis ke m fè mizik men Manmi Tololo a. Misye trè bon. Yeah, misye te fè yon melodi, m sonje m t ap sot Okay, Misye fè yon melodi ban mwen. Misye ap fredone kò l, m di, kèt, m di sa, sa just move, men. M di, Aspen anrejistre sa, fè misye fè fredone a, epi misye fè fredone a, epi mwen rive Pòtoprens, rive m rive m kòmanse ekri. Chak melodi misye fè, m kòmanse ekri sou li, epi li ban m, ou ban m anbago, epi se konsa, anbago se, bon, lè w fache a madanm ou, men epi kèt, li sere bagay la, li pa vle ba w bagay la, se fanm ayisyèn konsa menm. So, kote l ka ba w manje, li ka fè manje pou ou, l pase rad ou, l fè tout bagay, but afè ba w ti plezi a, paske l fache a, ou p ap jwenn sa. E mizik la tonbe daplon. Yo. Donk, m panse l te enteresan pou m te fè yon tèks konsa. Se, m fè tèks yo yon ti kal diferan de sa nou abitye tande yo. Se youn nan bagay ki te vrèman primòdyal pou mwen. Ou konprann? So, yeah, se sa ki albòm tou nèf la, e sa ki fè bote ak fòs tou nèf. Se vrè, chak sijè, menm si se yon mo petèt ou konn tande, men lè w ap gade jan l devlope a, fò w di, gèt, misye al yon lòt kote la, m pa t reflechi a sa. So, Anbago se sa. Mizik Manman, ou di, se yon mizik ki touche m, e paske mwen m konn valè, enpòtans manman genyen nan lavi e chak grenn moun. E mwen menm chak jou, gen de wout ke m trase nan vi m, e si m la toujou se manman m. E si jodi an la m ka chita la ansanm avè w, m ap entèvyouwe w, se manman m. E mizik sa, e jan w ap dekri reyalite, jan w ap dekri valè, enpòtans manman w te genyen nan vi w. E m kapab di, jodi a la, ou di sa, e manman w pa la pou l jwi de Roody sa. Se yon tèks ki trè touchan, Roody. E se yon tèks, jan m te di dènyèman, se yon tèks ki inacheve, mwen m pa fin di sa m anvi di ladan l yo. Men se yon tèks ki fò e ki make m. E m fè mizik sa sitou pa pou mwen sèlman, m fè l pou chak grenn moun ki gen manman yo ki la toujou. Se yon fason pou m di w, e tan pa tounen. Tan ale pa tounen, sa vle di le plis ke w ka pwofite fè fyète moun lakay ou, paran w, se fè l o maks, paske parès se bagay ki pi fasil pou jwenn sou latè. Parès w ap gade la, neglijans, se de bagay ki easy a trouver. Ou pa bezwen rich, ou pa bezwen pòv pou jwenn bagay sa yo. Parès ak neglijans. Se de bagay ki tou disponib sou latè. E depi w ba yo espas, y ap file kò yo tou. Depi w ba yo espas, y ap antre san pèmisyon. San pèmisyon. Ou konprann? Donk li te enpòtan pou m te fè yon tèks konsa, pou m reveye konsyans moun ki gen fanmi toujou, men ki pa konprann efò ke paran yo fè pou yo, pou yo mete yo nan laj ke yo ye a la, pou ap soutni yo nan laj ke yo ye a la. Donk reyisit ou li konte anpil pou paran w k ap gade w, menm si l pa di w sa. Se vre. Defwa l pa di w sa pou l pa fwase w, men m si e sèten ke l t ap renmen wè w nan yon nivo ki pi wo ke kote w ye a. Se vre. Donk mwen menm, m pa gen chans jwi sa. Se sa k fè m chante sou sa. E ou pral kriye anpil lè w rann ou kont ke w pa reyalize anyen pandan ke paran w t ap tann ou fè fyète l. Èske w janm sonje kijan manman w kontan lè w fè yon bèl mwayèn lekòl? Men si jodi a la ou pa lekòl ankò, ou nan yon pi gwo nivo, toutotan ou nan yon nivo ki pi gran nan lavi w, ou fè fyète manman w ak papa w pi plis. Se vre. Donk m panse li te enpòtan pou m pote yon tèks konsa pou moun k ap koute m yo reflechi a konn kisa yo dwe fè a lavi yo because tan ale pa tounen. Se vre. E ou vin avèk Mechanste e nan ti jwèt la. Ti jwèt la, se yon mizik ki, m te ka di, anpil Ti jwèt la se yon bagay ki alamòd. Ki trè alamòd. E nou an 2023, se pa yon sijè ke nou dwe pè pale de li. Non, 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 non. Se sa. And anpil moun itilize zouti sa pou satisfè bezwen yo lè yo. E chwa Mechanste a tou, m panse se de sa w ta pral di, tonbe sou mizik lan pa rapò avèk stil Mechanste. Yeah, yeah, exact, exact. Sa vle di chwa yo, chwa atis yo pa inosan. Yeah, chwa atis yo pa inosan ditou, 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 ditou. Se son nèg ki vrèman konprann sa m ap pale a, se yon vagabon. Donk, yeah, so far, e ti jwèt la se sa. E se yon sijè ke m pa kwè moun dwe pè pale de li, because se de bagay ke e jèn fanm, granmoun itilize e anpil, sex toy. And pou m vini avèk sijè a, fò m te amne l yon kote, fò m sòti avè l yon kote. Se sa k fè m ale nan istwa truck driver yo, ki se de moun ki pa vrèman disponib pou fanmi yo. Donk, gon karans nan koze sèks nan yon koup konsa. Donk, yo pale l piblik, medam yo plenyen sa tou, donk m panse. Yeah, donk, li te enpòtan pou m di nèg yo, olye w kite yon lòt nèg vin manje rezon an, pito w ofri madanm ou ti jwèt la pou fè ekilib la pou ou jiskaske w vini. Donk se sa ti jwèt la ye. E se yon konsèy m ba ti mesye Chuck yo. A tout lòt nèg m konnen ki pa gen tan nan biznis lan epi madanm yo ap soufri de sa. Ann ale nan Babilòn avèk Belo. Belo se yon atis ke m kwaze plizyè fwa isit. E nou pa t gen tan pou n te fè yon bèl antrevi paske li pa t ka rete. E nou pale plizyè fwa paske li menm di m ke l ap gen pou l tounen isit. Lè sa fò n chita pale. E chwa Belo a, m tonbe an amou a tèks sa. Belo, ou konnen egzakteman tèks sa, se Belo pou ki sou li, ou di. E ou chwazi Belo, ou mete l sou Babilòn nan, ou di. Yeah, Belo se yon nèg ki enfliyanse m depi lè m te fèk ap demare nan karyè m. E se yon nèg ki rete koyeran a tèt li chak jou. Se yon nèg ki lajan pa mennen misye. Non, se vre, se vre. E nan echanj ke m gen avè l, egzakteman sa w di a, se sa. Misye, se yon nèg m ap obsève lontan, se pa jodi a. M ap travay avèk Harry Luc, avèk Belo lontan. Dayè, Belo te sipoze sòti premye albòm mwen. Se pou montre w afinite m avèk misye. Premye albòm mwen, Fòk Tèt ou La, se Belo ki te sipoze sòti l. Se pou montre w nan ki nivo mwen menm a misye nou te gen yon relasyon ki te yon ti kras serye. Paske se yon nèg ki te vrèman enfliyanse m. Tout kote m pase se Belo, nan Ayiti Debloke, tout, se yon nèg m swiv pakou l chak jou. And mwen panse misye gen yon vizyon avèk yon rèv pou peyi l. Misye se yon nèg, aktyèlman kote misye gen kay nan peyi an, se yon zòn ki okipe pa bandi. E se yon nèg ki swaf viv lakay li, men peyi a kouri dèyè l. Peyi a kouri dèyè l. Mwen konnen sa misye ap andire, mwen konnen kijan misye renmen peyi l, mwen konnen tout. Si w ap gade tout pòs misye, si w ap gade YouTube misye, si w ap gade plan misye, rèv li, diskou li, se yon nèg ki trè, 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 trè konekte avèk peyi l. Donk, yon tèks tankou Babilòn, m panse misye se meyè referans ke m te ka genyen pou vin ede m debat sijè sa a. E m panse l byen chita, e mesaj la klè, li lenpid, li kòrèk. Donk, m panse se yon albòm ki tout kalite moun, tout kalite kouch ka tande. E fò m di w tou, se premye pwojè m fè kote menm milat ke m kwaze nan lari, mete m chita pou yon 2, 3 minit pou ap pale m de albòm nan, nan ki nivo li rive sou yo. Se, fò m di w, depi lè karyè m demare, se pa yon bagay mwen janm fasil jwenn. Men jodi a, avèk Tou Nèf, nan makèt lè m ale, m kwaze de seri de moun, plizyè, an plizyè fwa, an 3 fwa menm, an 3 repriz, m rankontre de moun ke m pa ta menm imajine ki chita, k ap pale avè m de albòm Tou Nèf la e di m ki mizik ki rive sou yo, ki tèks ki rive sou yo. Se yon fwa m panse ke mizik Babilòn nan, li byen chita, e moun ki sou chak grenn mizik sou albòm sa a byen chita e byen delivre. Wè. Se yon trè bèl pwojè. Ou di, m ap pran, jan m te di w la, m chwazi mizik, e tout mizik sou pwojè a tèlman bèl, men m pa t vle, paske si m pran pale de tout albòm nan nèt, l ap tèlman bèl, men m te chwazi kèk mizik, egzakteman. E mizik Sorry to My Ex lan, pou mwen menm, konpreyansyon pa m, se yon mizik ou di prezante pou l di vèsyon ou di avan, se pa vèsyon ou di kounye a. So, vèsyon ou di avan, gen bagay li pa t ap twò aksepte si yon moun di l oubyen si yon moun fè l. Men vèsyon ou di sa kounye a la, se yon ou di ki grandi, ki vin gen yon lòt matirite. Mizikalman, men ki gen yon lòt matirite, m ka pale antanke moun pèsonèl k ap viv. E ou prezante l nan mizik lan, ou di kounye a se yon ou di si pile w, ki p ap pè di w, so, dezole, pa fòt mwen, eksetera. E ou ka wè ou di avan, so ou di, menm si l te fè yon bagay, so ou ka pran l jan w vle. E m eseye konprann li konsa. Donk, ou prezante yon lòt vèsyon de Roody, petèt gen anpil moun ki pa wè l sou sans sa, mwen menm, sa se konpreyansyon pa m. E pou di ke Roody ke nou ta renmen genyen, ke nou wè a, e ki vè entènasyonal la, E se Roody sa m ap vann kounye a, se Roody sa m ap pwojte. E ou fè apèl pou temwanye e atravè karyè w, menm nan debi jèn adilt ou, gen de bagay ke ou, ki te pase nan karyè w oubyen nan eksperyans ou, ke ou pa t, ou te, pa jan n ka di l nan bon nan kreyòl ayisyen, ou te yon ti jan m'en fou de yo, men kounye a se yon lòt Roody. E ou dekri l nan mizik sa. M pa konn si konpreyansyon m nan tonbe daplon. Non, ou klè la, w ap pale pwòp la. Sorry to my ex, se vrèman, m se yon moun ki, jodi a ki marye, ki gen yon fwaye, ki gen pitit ak madanm. E Sorry to my ex, se vrèman yon sorry to my ex. Se pa yon blag, se pa yon mizik mwen just fè pou m fè. Se yon mizik ki gen tout sans li, tout fon l, tout fòm li. E paske konsyans, se pa a nenpòt ki laj, depi w genyen l, l ap fwete w kanmenm. And mwen panse chak nèg ki la, se nou toujou nan demaraj nou 17, 16, 17, 18 an. Nou tout pase pa la. Nou pase pa, yo, m ap kraze sa, m ap kraze sa, m ap kraze sa, m ap renmen a sa, m pase plis fanm ke misye, misye pa jèn jan, mawozo misye, misye poko ka kraze toujou. Misye, Se vre. Oh, 3 mwa nan fanm poko kraze, ti bo sèlman, fanm nan ap manje kòm. E sa w li ye? Nou tout pase nan liy sa avan nou vin gon fwaye. Men jodi a, e gen moun, malgre ou gen fwaye ki toujou pran wout sa, ki toujou ap tatonnen, men jodi a mwen menm, mwen fon liy pou kisa, paske lè w se Roody, lè w nan pozisyon ke m ye a, li enpòtan pou gon liy, yon konduit ki moun ka gade sou li pou swiv ou, ki pou mennen w yon bon kote. Donk li te enpòtan pou m te di moun, tout moun an jeneral ki te kwè nan mwen yon fwa, e ke m te bay manti yon fwa, fò m te di yo padon pou sa. Donk m panse sa pa retire anyen sou mwen. Ou fè l atravè mizik. E sa pa retire anyen sou mwen, okontrè li fè m santi lespri m libere, kè m vin, e kòmsi se refresh m refresh konpitè lavi m epi m vin ap mache pi swa. So far se sa Sorry to my ex ye pou mwen. Se vrèman enteresan, se yon bèl pwojè, sitou sou tèks sa. Roody, Roody se pa sèlman, petèt gen moun ki petèt pa konn vèsyon sa, Roody pa sèlman yon atis, men Roody se yon antreprenè. Donk, e Roody, ou se yon antreprenè, bò kote antreprenè a, bò kote atis lan, ou gen vi prive w, ann pale de vi familyal w ap jere. So maryaj sa yo, Roody, kòman w jere depatcha yo? E sa ki pi difisil, e sa ki pi ra pou mwen, se kesyon tan. M pa vrèman yon nèg ki gen tan, paske m toujou, sitou nan peyi m ap viv lan, se yon peyi ke m pa ka fè konfyans, sa vle di m pa ka prevwa kijan demen ap ye, sa vle di le max ke m ka fè sere, oubyen le max ke m ka planifye de seri de bagay ki ap pral bon pou demen pitit mwen, demen pa m, fò m fè, sa vle di kreye tan pou nenpòt kisa, li pa fasil pou m jwenn. Sou sa, mwen eseye fè ekilib la, mwen pale a madanm mwen le pli souvan, m fè l konprann biznis mwen ye a. Pitit mwen, m pase le max de tan posib ansanm avè l, jwe avè l, yon fason pou m rete konekte avè l malgre m se yon nèg ki pa gen tan, men fò l toujou santi papa l prezan nan vi l. Sa enpòtan. Donk, so far, se disiplin ki tout bagay la. Depi w pa disipline, ou p ap ka fè ekilib la. Se, m kreye disiplin nan, mwen eseye respekte prensip ke m etabli yo epi m ap avanse. Ou di, sou sa ki gen rapò avèk, sitou pou toune albòm tou nèf la, konsè yo. Se youn nan bagay ke w pale anpil, ke w toujou pwomote, e ou pa vle vann tou nèf la menm jan ou te vann tout lòt pwojè w te gen avan yo, tout sa w te fè deja yo, ni premye albòm ou. Tou nèf pou mwen se yon pwojè ke m pa vle vann nenpòt kijan, m pa vle vann tèt mwen ladan l nenpòt kijan. Se sa k fè avan nou t ap pale a la mwen di w se lè konsè yo pral fèt, moun pral konprann pwojè a, dimansyon l ak fòs ak valè l. Sou sa, m pa, se sa k fè m pa deside pran nenpòt ki dat nan men moun, kòmsi yon pwomotè rele m l ap peye m, m p ap kouri dèyè lajan nan moman an. M bezwen lajan nan moman an, se sa k fè m pito chwazi avèk de pwomotè ki respekte atis yo, ki ba atis yo valè, e m asosye m ansanm avèk yo pou m òganize konsè sa yo. Donk, se konsa, se fòm sa ke m itilize pou m pral fè tout konsè ke tou nèf yo. Sou sa, gen youn k ap fèt Miami 18. Epi dezyèm nan ap fèt New York avèk Carl, Brooklyn Exit 13 le 24. Miami an, se Trillion Production k ap fè l Miami. Donk, se de pwomotè m konnen ki wi yo se wi, non yo se non. Donk, n ap avanse jiskaprezan sa. Kanada, nou gen yon ekip ki deja an planifikasyon pou nou chache yon dat k ap pi bon pou Montréal, egzak. Donk, wè, so far se sa. Epi, anvan m ale, kite m big up sponsor yo, n ap big up comme il faut. E ki toujou ban m ti moman pa m. N ap big up Paryaj Lakay. N ap big up Joker Electronic. Epi n ap big up Tap Tap Send. So far se ekip sa ki akonpaye Roody Roodboy kounye a, ki ap avanse avè l nan karyè l e ki fè m konfyans kòm anbasadè pou m pote mesaj yo ale pi lwen pou yo. Mèsi man. M vrèman apresye tèm nan, tèm konsè a, e se youn nan bagay m toujou pale, m toujou di, e rèv mwen se wè atis ayisyen, djaz ayisyen, ap fè de konsè, ap fè de gwo konsè, olye ke djaz la ap jwe yon espas ki ka pran 200, 300 moun, prefere atis la oubyen djaz la pran san l, li pran tan l, pou fè de gwo konsè. Menm si w fè 2, 3 konsè pa ane, Monchè, se yon bagay ki mande yon bèl ekip, se yon bagay ki mande yon gwo ekip, e se pa yon bagay ki fasil. Anpil lojistik, anpil lojistik. Anpil lojistik, anpil kòb. Li pa osi fasil, jan n ap di l la la. M panse pwomotè yo ka met tèt ansanm tou pou yo fè. Pa kont, gen de djaz nan biznis lan ki ta sipoze ap bay direksyon sa a jodi a. Pou mwen, yon djaz tankou Nu Look, yon djaz tankou Klass, se de djaz ki tèlman fè bagay deja, tèlman jwe nan ti klèb 300, 500 moun deja. Kote jodi a m ta sipoze ap gade djaz sa yo 3, 4, 5 fwa nan yon ane. Exactement. Kòmsi fò lè m pral gad Richie, fò m kèt, fò m santi se Michael Jackson m pral chita gade. So m ta anvi wè de bagay konsa nan biznis lan. Men malerezman, e tchenmay pa ko ofri gwo lajan pa egzanp. So, bon, wè ti pale anpil ki genyen, lè yo di w tèl djaz ap jwe pou tan kòb, ou tande tout moun rele anmwey, atis sa ap jwe pou tan kòb, ou tande rès, sa vle di makèt nou an poko pare pou sa. Men pa kont, se yon bon virman li ye nan mizik ayisyèn. Y ap mennen yon atis entènasyonal vini lakay ou, y ap ba l 100 mil, 80 mil dola. Atis sa k ap jwe lakay ou a, sou menm stage avè w la, w ap bay yon pi bon rezilta pase l, w ap bay yon pi bèl pèfòmans pase l. Sof, le pli souvan se yon grenn mizik yo gen ki hit nan peyi a epi yo peye yo tout kòb sa. Ti ou menm lakay ou y ap plen yo, nou ka ba w yon bagay, men se pa anpil. E m panse responsabilite a, atis yo, e pou bokou ladan nou di, e m pran angajman pou m di l, e nou menm atis yo, nou dwe pran sa, ok, ann di, e n ap eseye regwoupe nou ansanm pou n gen yon vwa. Sa vle di vwa sa se vwa tout atis, vwa sa se vwa tout djaz, men kòman n ap vann pwodui nou, sa vle di men kòman n ap vann tèt nou, epi pwomotè yo ap akomode l pou ke l travay ansanm avèk nou pa rapò a sa. Sa w di a te ka fè sans, men egzanp lan li klè nan kanaval. Jodi a, lontan, ou gen dwa ap goumen a yon djaz la, nou di nou gen, nou fè yon gwoup la, n ap pale, nou di n ap egzije tan kòb pou kanaval la, pou n ka byen pase, pou n gen tout materyèl nesesè pou n fè se. Yon djaz ap pase pa anba, li di w, ban m ti monnen pa m nan men, m ale, m pa nan bagay nèg sa yo ap vin di a la. Ou konprann? So, mwen menm, se sa k fè, mwen menm mwen met valè sou tèt mwen. Mwen vann tèt mwen clean, mwen vann tèt mwen byen, mwen depanse pou m fè tout sa m ap fè, yon fason pou lè m mande yon nèg yon chif, pou chif w ap ofri m nan pou e ri m ri w avè l. So, m met valè sou tèt mwen pou lè m parèt devan w pou w wè l, pou l vizib e m ka montre w tout sa m fè. Tout sa m fè li nan yon achiv kote m ka pran konpitè m di w wè pou m fè pwojè sa, men kote kòb li koute m, men kote kòb mwen pase. So, kounye a la pou m antre envestisman sa m fè a, gon pri a peye, gon valè m bay tèt mwen pou moun respekte m. M pa vann tèt mwen nenpòt ki jan. So, mwen menm se konsa m travay. E jan m di w lan m p ap kouri dèyè nenpòt ki moun. M pa kite nenpòt moun di m nenpòt kisa tou. Ou tèlman gen bagay pou n di nan emisyon sa, ou di nou p ap fini emisyon non. Donk, m panse n ap kite pati sa e w ap tounen isit. Byen si, nou pa ka pa pase sou plato Imaj la. Byen si, m ap retounen. M si e sèten ke desanm m ap la ansanm avè w e m pwomèt ou nou ka fè yon rechita pale ankò. Ya, byen si. Donk, mèsi ak tout moun ki te kontan pou n te fè ti pale sa a ansanm avèk Roody Roodboy. Nou konnen Roody Roodboy gen yon albòm tou nèf. E albòm nan tou nèf, e albòm nan rele Tou Nèf. K ap woule, al stream albòm nan. Albòm nan disponib tout kote Roody. Tout platfòm yo nèt an jeneral. Al degaje w, stream Tou Nèf, pataje l, fè plis moun konnen l. Respè. Mèsi anpil, mèsi anpil avèk ou menm ki te pran tan, ki t ap gade emisyon sa a. N ap kwaze pou yon lòt emisyon, yon lòt pi bèl emisyon. Roody. One love.